Bob C deklare boujwa sal ann Ayiti yo lagè. Li fè yo konnen tout tan yo menm yo ret nan peyi Dayiti, li menm li p ap fè yon pa. Nou gen Guerrier Henry ki fè konnen Ariel Henry li pran 4 bal. Nou gen anba, nou gen Asanble Jeneral Nasyonzini, yo deside pran sanksyon kont Larisi. Nou genyen sondaj ki fèt premye avril la, kote Radyo Scoop te vle montre yon tandans de sa ki ka pase nan eleksyon ki yo prevwa fè ann Ayiti. Yon gwoup avoka jounen jodi ki 8 la manifeste devan rezidans Premye Minis Ariel Henry. Bonjou ou bonswa lèzami kòman nou ye? Se avèk anpil plezi pou nou pote videyo sa pou nou, kote nou pral detaye ansanm de pwen sa yo nou sot tande la. Men avan nou kòmanse detaye yo, nou konnen yonn nan meyè fason pou nou ka ede nou fè travay n ap fè avanse, se lè nou abòne avèk chanèl Dany Love 96 la. Si ou te abòne deja tou w ap pataje, epi ou like, ou envite zanmi al gade travay n ap fè a. Ebyen lè w ap abòne kòman w ap fè sa mezanmi? Se pandan w ap gade videyo a w ap wè yon, w ap voye je w anba w ap gade yon ekriti an wouj ki parèt, w ap nèpe tape dwèt ou sou li. Apre w fin tape dwèt ou sou li, sou ekriti wouj lan, w ap wè yon ti klòch ki parèt, w ap tape l. W ap wete l sou opsyon pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi lè sa w ap jwenn tout lòt videyo nou lage sou chanèl Dany Love 96 la. Ebyen wi, n ap tou rantre nan enfòmasyon mezanmi. Nou gen Bob C ki fini avèk nèg ki di yo se boujwa nan peyi Dayiti. Bob C, lè m di Bob C kase met nan bòl mesye yo, li kase met nan bòl yo. E li pale trè klè, e li tou envite popilasyon an pou yo pa pran nan entimidasyon nèg sa yo ki kanpe pou fin fè yo kite peyi a, epi yo menm pou yo ret nan peyi a. Ebyen Bob C te kòmanse pou l site non moun sa yo konsa. Li di li menm pou l ta kite peyi a, pou l ta pran pitit li voye yo aletranje, fòk tout fanmi Boulos pa ki rete yon kras nan peyi a, ta kouri. Pou l ta kouri kite peyi a, fòk pa ta gen APèd menm. Pou l ta kouri kite peyi a, fòk pa ta gen AKRA menm. Bob C toujou kontinye ap di pou l ta kite peyi a, fòk pa ta gen Bekè menm. Fòk pa ta gen Coles menm. Fò l pa ta gen Bidjo menm. Fò l pa ta gen fanmi Vòb menm. Fò l pa ta gen Mez menm. Fòk pa ta gen Bwat menm. Bob C toujou kontinye pou l ap di fòk pa ta gen lafanmi Maksèn menm. Fò l pa ta gen fanmi Dib. Fò l pa ta gen fanmi Cherif Abdala. E fò pa ta gen lafanmi Andal nan peyi a. Li di toutotan li konstate mesye sa yo, yo ap alimante bandi nan peyi a. Y ap kreye de bagay pou fè ansanm de moun nan popilasyon an kouri kite peyi a. Pandansetan, yo menm yo pral achte tè pasi pala, y ap konstwi, y ap fè gwo otèl, y ap kreye makèt nan peyi a. Se yon fason y ap fè pou pitit tè a ki kouri kite peyi a. Pandansetan, yo kouri yo menm pou yo ka pran tout richès peyi a pou kont yo. Se nan konsèp sa ki fè nèg yo mete tout ensekirite sa yo, tout twoublay, tout pwoblèm sa yo nan peyi a. Ebyen, mwen pa ban nou manti, Bob C salanbe mesye yo. Bob C met nan bòl nèg yo, li pale avè nèg yo an bon kreyòl pou nèg yo konprann. E li envite popilasyon an pou yo leve, pou yo fè gouvènman pou yo Ariel la pran responsabilite yo pou met sekirite nan peyi a, pou yo ka viv nan peyi a. Zafè kouri kite peyi a pou nèg sa yo, pa dwe gen sa pyès. Paske nèg sa yo, Ou pa janm tande kote yo sibi de pyès ak ki ta ka gen nan peyi a. Ou pa janm tande kote nèg sa yo sibi anyen nan peyi a. Sa vle di nèg yo gen yon sekrè yo vle, yo pa vle bay popilasyon ayisyèn nan. Kòman fè se ti malere, ti malerèz, se ti nèg nwa ki toujou ap sibi ak kidnaping, asasinay, tout kalite vye ak nan peyi a. Pandansetan nèg sa yo, yo la, epi y ap viv pezibleman, yo viv avèk tout eta despri yo an pè, yo pa gen kè sote. Mwen menm, mwen m ankouraje sa Bob se di a. Paske mesye sa yo nan peyi a, yo mechan anpil. Ebyen, jounen jodi a, nou gen Guerrier Henry nan Boukante Lapawòl ki fè konnen li t al wè Anel Belizaire nan yon lopital. Ebyen, konsta montre ke Anel pran 4 bal. Nan 4 bal yo te gen 2 bal M4 ki pèse e travèse pa lòt bò. E te gen 2 bal 38 ki te frape Anel jis rive nan poumon e nan fwa tou. Ebyen, Guerrier Henry li menm li fè konnen poumon Ariel e fwa a yo sanse vrèman, vrèman an eta grav. Ebyen, lè m di w sa, selon sa Guerrier di Anel Belizaire esplike l, Ariel ta kouri voye moun kote l nan lopital la pou ofri l lajan, pou ofri l pou yo bay kout men, ebyen Anel, ki konnen li nan batey a nèg yo, li pa pran nan pyèj sa a, paske nèg yo fin voye tire l, lè fini, yo pran pòz y al voye kòb ba li, se fini yo te bezwen fin avè l. Misye kòm yon bon, an bon entèlijans, li pa resevwa lajan nan men nèg yo. Ariel la li malfektè an tout sans. Li se yon, mwen m ta di se yon magil li nan tout sòs. Vivan e li, lanmò se li. M pa konn kòman fè mesye sa kriminèl konsa. Mwen m pap janm sispann di depi m ap viv premye fwa m wè yon moun sanwont nan nivo mesye sa yo rele Ariel la. Pou yon nèg kriminèl, mechan nan nivo sa. Malgre a laj li. Ebyen ya, se kon se jan m te di nou an, bagay yo vrèman konplike nan peyi Dayiti. Ebyen, e pou kesyon gè Ikrèn e Larisi an, sa nou pap twò rete sou li, n ap nèke fè nou konnen Nasyon Zini, Asanble Jeneral Nasyon Zini, yo te reyini e yo pran sanksyon ankò kont Larisi ki di Prezidan Vladimir Putin. Sanksyon sa yo se nan objektif pou yo ka pou Larisi pa ka syeje nan konsèy ONU nan moman n ap pale la mezanmi. Men gè an Ikrèn nan, selon sa anpil moun ta ka panse, gè a poko janm fini. Jiska dat gen anpil moun k ap mouri nan gè a, e gè sa tèlman gen cho medyatik k ap fèt an Ikrèn e Larisi pou gè sa, se pa yon gè pyès moun konn kilè l ap fini ak kilè l p ap fini. Sèl ke moun kontinye ap pèdi lavi, byen kòmanse ap kontinye ap pèdi lavi nan moman sa n ap pale la, medam e mesye. Ebyen, nou n ap kontinye avèk enfòmasyon yo toujou. Nou genyen yon gwoup avoka jounen jodi a ki al manifeste devan rezidans premye minis Ariel Henry, kote yo ap di san jistis pa gen leta, san jistis pa gen peyi. Bon, nòmalman mwen m te ka vrèman kore yo lè y ap di san jistis pa gen peyi, men se nòmal. Men poukisa tout avoka sa yo, yon prezidan yon peyi mouri, lè w ap tande yon vwayou tankou André Michel, ki t ap di w depi prezidan Jovenel kite pouvwa, yn fwa Jovenel kite pouvwa, ensekirite ap fini nan peyi a. Sa vle di kidnapin ap fini nan peyi a. Yo te fin bay moun yo zam pou yo te ka konbat jiskaske ou wè yo rive touye prezidan Jovenel. Ebyen jounen jodi a, ou wè tout kalite divèsyon, tout sa k ap fèt. Antanke yon avoka ki la pou bay moun jistis. Ebyen, gwoup avoka sa t ap di, pa gen jistis, pa gen peyi san jistis. Men e pou prezidan Jovenel, sa vle di se yon chen ki te mouri. Kote yo te, kote yo te ye, jiska dat sa yo di. Se la, depi w wè sa vòlè yo e lajan yo pa gen nan pòch yo. Yo bezwen pou gouvènman voye kòb ba yo, e pa pyès anyen y ap fè pou zafè jistis vre. E pa anyen y ap fè pou zafè jistis, se lajan yo bezwen. Finalman Ariel deside voye kòb yo bezwen an ba yo. Ou wè yo tout rantre nan kalm yo. Pa gen youn k ap pran lari ankò. Se yon peyi, se la mafya k ap dirije l. Pa vrèman genyen yon serenite ki ap fèt sou anyen. Menm si w ta tande yo pran lari, yo ta di yo pral fè sesi, yo pral fè sela. E manti radòt. Manti y ap bay. Pa gen anyen k pral fèt vre. Ebyen bon, mezanmi, mwen konstate van eleksyon tou kòmanse ap soufle Ayiti paske mwen t ap gade Scoop kote Gary Pierre Paul Charles avèk tout lòt akolit li yo nan radyo Scoop yo t ap fè sondaj pou moun ki prevwa poze kandidati yo nan eleksyon k ap vini. Ebyen, nou poko janm konnen kòman eleksyon sa vrèman li pral pase, li pral fèt an Ayiti. Paske ensekirite sa n ap tande chak jou la, n ap gade a, mwen pa kwè l posib avèk yon eleksyon nan yon eta parèy. Ebyen, lèzami, genyen yon lòt koze k ap fè anpil pale, anpil pale nan peyi Dayiti nan moman n ap pale la. Men mwen menm, chak fwa m ap tande bagay sa yo, mwen m ap mande, èske se bouden kalbas ki nan tèt nèg ann Ayiti, sitou nèg ki di yo chèf Leta, k ap dirije Leta? Izo la a nèg yo tout tan. Izo la anba bouch nèg yo, la Pòtoprens avèk nèg yo. Yo pa janm fè anyen, yo pa janm, ou pa janm wè nèg yo fè yon atanta sou Izo, paske yo sanble, yo vrèman yo montre w se yo ki mete Izo pou fè travay la pou yo. M pa ka konprann jounen jodi a pou Izo ap fete, yo konn jou fèt la, yo al manje nan fèt la, vòlè yo depi ou wè sa nèg yo al manje nan fèt Izo yo. Yo al manje nan fèt Izo yo, y al pran plezi yo. Epi kounye a yo nèke di te gen medam ki te al nan inogirasyon pisin nan, yo lokalize yo, kounye a pou yo mete aksyon piblik an mouvman kont yo. Èske w wè sa se pawòl? Èske nou wè sa se aksyon moun ki gen sousi, moun ki respekte tèt yo, moun ki gen santiman? Depi ki lè Izo la ap twouble yon popilasyon, ap fè yon popilasyon soufri? Depi ki lè? Konbyen tan sa gen? La anba bouch nèg yo nan Pòtoprens. Ou pa janm tande kote nèg yo di yo fè yon operasyon. Ou pa janm tande kote nèg yo di w yo fè yon yo fè yon bagay ki ta pou montre yo vle fè yon aksyon. Ebyen, ti malere oubyen malerèz yo, yo, bon, m pa menm kwè vrèman yo lokalize. Ak kisa yo lokalize moun? Kisa vòlè sa yo gen anba? Yo janm travay pou fè anyen nan peyi a mache? Lè yo di yo lokalize, yo wè moun, yo wè fi ki te patisipe nan bagay, nan pisin, inogirasyon pisin Izo, yo lokalize yo, y ap mete aksyon piblik an mouvman kont yo. Men poukisa Izo? Bon poukisa mwen m t ap santi m vrèman kontan pou m te tande swa pandan Izo ap inogire pisin nan oubyen pandan li fini inogire l ap pran plezi l oubyen bagay epi lapolis la debake lakay li arete l nòmalman fè l respekte popilasyon an pou l sispann simen latwoublay antre yo, popilasyon. Epi gen bagay lè w ap tande nan peyi sa, franchman w ap mande tèt ou, èske nèg sa yo e moun yo ye? Kisa nèg sa yo gen nan tèt yo? Poukisa se konsa yo reyaji? Bagay la li vrèman deranjan lè m tande pawòl sa. Men, mezanmi, mwen pa wè kisa m te ka di nan bagay sa ankò. Paske mesye yo, yo pa fè vrèman èv ki montre ke yo se de moun ki gen kapasite ki ka travay. Ebyen, lèzami mwen te kontan pou m te vin ak ti videyo sa pou nou, pou m te esplike nou sa k ap pase an Ayiti e aletranje. Mwen kontan e mwen santi m vrèman rejwi paske nou mwen wè nou bay mwen love la, mwen wè nou bay mwen valè. Men m ap mande nou pou n ka toujou kontinye ede m fè travay la avanse pou l touche plis moun. E lè konsa, travay la va grandi. Se te yon plezi pou n te ansanm. Mèsi pou fidelite nou. N ap kwaze nan lòt videyo.